M salye laprès, ekri, televize e laprès an liy. E jodi a, m ap ba yon pwen de près de sa k ap pase nan kominote Ti Gòl la. E mwen gen ajan lameri yo ki t ap fè yon patwouj a 2, 3 zè di maten, ki kouri dèyè yon vòlè nan zòn ri Desalin, ki kase yon ti boutik kote yo pran wonm, yo pran bonbon, yo pran chiko, yo pran daypè. Ajan yo te sou lè lye, vòlè a kouri, e se yon chofè taksi ki gentan pran vòlè a nan wout li ale avè l. E sekirite lameri yo yo menm, yo pa janm dòmi. Menm si tande yon lòt ap di yo toujou yo pa janm dòmi, se lameri ki pa janm dòmi. E nou gen dwa di pèp la mèt antre lakay yo dòmi, lameri toujou nan lari. Men, se pa pou otan tou lameri toujou la pou l kolabore avèk lapolis, lajistis. Nou menm nou pa fè bagay nou dwat e gòch. E nou toujou nan lari. E avan yè nou te fè yon operasyon, nou te pran 2 gang. E 2 gang nou te pran yo, se pa t lapolis avèk lajistis te pran yo, se lameri ki te pran yo paske ti mesye yo toujou ap travay tout lannwit. E lè nou te pran 2 gang sa, nou te pran yo avèk 2 chajè 9 milimèt, avèk 24 bal. Yon valiz ki te gen yon afè de konbe telefòn ladan yo. Nou menm, nou la pou n sèvi komin nan. Nou pa la pou n fè politik nan komin nan. Nou pa la tou pou n voye moute sou yon lòt moun. Konsèy la, direktè meri a, yo toujou kolabore avèk sekirite a, antanke nou menm ki chèf sekirite a, pou n fè travay komin nan mache jan l dwe mache. Men sepandan, gon lòt gwoup moun ki vle krache tou sou travay sekirite meri a. Konprann? Travay sekirite meri a fè tou, gon lòt gwoup moun ki vle krache sou travay moun sa. Ni o nivo anndan meri a tou, ni o nivo deyò. Paske lameri pa gen zam, w ap wè sa nou genyen an se a 2 kout zong nou, e n ap fè yo, e nou gen anpil rayiman depi apre operasyon sekirite meri yo te fè avèk gang yo. W ap byen gade kote 2, 3 zè di maten, vòlè pran lari, moun nan ap dòmi lakay li, vòlè pran lari, yo kase boutik moun nan. Yo pran pakèt bagay, se gras avèk ajan meri yo ki rekipere bagay sa pou nou. Ò, pandansetan, mèt bagay la, li fyè de tèt li, li vin nan lameri, l ap vin rekipere bagay yo, e tout sa l te pèdi yo, li jwenn tout la, m pa kwè l pèdi yon sirèt. E tout la, li vini l verifye yo. Sa k pou li yo, l pran yo, sa k pa pou li yo, l kite yo, e n ap tann lòt moun k ap vini, vin reklame bagay. Paske se a pye l ye, nou menm, ajan yo te sou machin, li te gentan gen yon moto k ap tann li pi devan, moto a al kouri, gentan kouri al avè l. Men n ap mennen ankèt al lapolis pou nou ka rekipere l pi fò. Lè vòlè a kouri a, li kite, li lage bagay yo atè a, nou jwenn ti wonm, nou jwenn ti lòt ti wonm ofisye, chiko, bonbon, sik, daypè. Ajan sekirite lapolis kenbe a, li gen 2 aspè ladan l. Premye aspè a, se samdi 7 septanm, jou final Pasabèy la, Majistra Bertrand te lakay li. Majistra Bertrand resevwa yon kout fil pou l al nan yon rankont Lafò Wayal la. A 9 è diswa, Majistra Bertrand ap soti lakay li, yon taksi moto ki mete moto li antravè. Yon ajan di l, Mon frè, deplase moto a, Majistra pral soti, e lakay li la pral soti. Li di pa gen moun ki pou fè l retire moto a, e nan lari l kanpe. Ebyen, ajan di l, si yon majistra ap sot lakay li, se yon majistra li ye. Ou gen yon lòt entansyon nan tèt ou. Misye di non, l pa bezwen konnen non. Ajan pouse misye a moto a pou l fè yon bak. Misye tire kou sou ajan an. Li di ajan an pa konnen w kòm chèf. Ajan an riposte. Paske se yon majistra l ap bay sekirite. E se a, lè w vin bare devan kay yon majistra pou l pa soti, a ki entansyon? E si w gen yon bagay nan tèt ou, se yo voye yo voye w. M ta renmen konnen si se yo voye yo voye w. Men erè nou fè, nou te sipoze tou arete misye, nou te tou ale avè l pou nou konn sa k nan tèt li. L ale kot komisè Eliot, Komisè Elliott di konsa, lendi vin jwenn li pou l fè yon manda. A ki entansyon komisè Elliott di lendi vin fè yon manda? Mwen te kwè yon komisè k ap travay nan yon komin, li dwe kolabore avèk lameri. Si pou te fè arestasyon sa yo, te sipoze ekri konsèy la dabò pou di l mete ajan sa a disponib pou lè w bezwen l pou w ka vini. Konsèy la li menm ap akonpanye avèk ajan nan pakè pou l al konn sa k genyen. Men lè m rele nan komisarya, m di komisè Bellamy, ajan p ap ka dòmi, m ap rele majistra, m ap vin pran l. Komisè Bellamy di non, komisè Elliott di kenbe l. Ou konprann? A tout machin nan. Se mwen menm ki pran machin nan. Antanke chèf sekirite, m di machin nan p ap dòmi e m pran machin nan. Mwen vin avè li. Paske komisè a pa kolabore, komisè a bay yon pakèt manti nan dosye a. Tout sa l pa konnen li pa li di. Ki sinèji ou wè ki te. Nou menm, yo toujou di w lapolis, lajistis, lameri. Lameri toujou prè pou l kolabore. Paske nou menm nou pa gen prizon, lè n pran yon vòlè, kanmenm fò n bay li nan komisarya. E fò l pase devan pakè. Nou toujou la pou n kolabore avèk lajistis a lapolis. Men se pa konsa l ye. Lè nou pran yon gang a 2, 3 zè di maten, pa t gen lajistis, pa t gen lapolis. Se mesye meri ki te fè entèvansyon an ki te arete yo, nou ki remèt yo bay lajistis a lapolis. Se nou ki te fè operasyon an. Pa t gen moun ki avè nou te fè operasyon an. Pa t gen lapolis, pa t gen lajistis. Se nou ki te fè operasyon an. Ou konprann? E nou remèt li bay lajistis. E nou toujou prè pou nou kolabore avèk lapolis ak lajistis. Si yo menm yo pa dakò, e n ap toujou travay. Men pa bliye, sekirite vil la repoze sou do lameri. Nouvèl pèspektiv yo. N ap fè, majistra ap fè swiv li e n ap lage li maten. Te ka di, yon ajan te ka fè yon erè, menm jan avèk lapolis tou ki fè erè tou. Te ka gon pwoblèm. Pa gon enstitisyon, pa gon grenn moun ki pa ka prepare yon pwoblèm. Men m toujou di popilasyon rete tèt frèt. Sa w wè k ap fèt yo tou, yo byen konnen gen anpil taksi moto ki pa dwat nan komin nan, k ap regle afè pa yo, k ap vin pran moun sou bato leswa a 3, 4 è di maten. Sa yo lameri pa dakò yo. E mwen te kwè lajistis avèk lapolis konnen yo. E m di popilasyon rete tèt frèt. E nou menm, si n antre nan baz nou, nou travay anndan meri nou, w ap wè sa popilasyon an bezwen an, li p ap ka jwenn li ankò. Paske se nou toujou nan lari a. Alò, la, e depi yè aprèmidi, nou lanse operasyon sou gran ri a. Nou retire tout machin ki bò waf yo, nou voye yo, nou ba yon ti kat. Dayè nou bay yon ti kat, nimewo ti kat sa se pa nimewo n ap antre sou waf la, lè bato a vini. Nou retire yo, nou mete yo sou wout nasyonal la, tout sa yo antre nan kad ensekirite a, paske vòlè a gen dwa vini, li kache anba machin nan, se yon gwo kamyon li ye, li ka menm vòlè, yo pa touye machin la avè l, e nou menm nou debleye wout la, nou retire tout machin ki sou gran ri a, e maten an la sèvis vwari a ap sou gran ri a rive bò waf la pou fè pwòpte, pou netwaye tout kanal la paske yon pakèt dezòd, yon pakèt dechè, tout nan rigòl la, moun yo pa ka viv, e m di popilasyon an rete tèt frèt, lameri ap travay e n ap retire kamyon yo, n ap voye yo lòt kote, n ap kite gran ri a sèf.